ben sa, wè, depi plant lan, nenpòt plant w ap mete, si w gen plant sèch, paske isit, men plant vèt toujou pi bon pou ben. Men gen, si ekòs li ka sa, men si w jwenn yo vèt, li pi bon, y a tout sèv yo. Men si sèch, ou fè yon ti bouyi nan dlo cho, epi w melanje l a ben, ok? Wè jan isi, ou gen fèy kowosòl, ou gen fèy ave, ou gen maskreti, fèy maskreti, ou gen fèy papay, ou gen fèy zaboka, epi ou gen asosi a, men enpòtan, ou fè yon twoke asosi ou depoze sou li. Zoranj si a ou bezwen 3, sitwon ou bezwen 3 tèt, ou ka fè l a 7 tèt tou. Men zoranj si tou de bò yo mete, lay la se 7 dan lay. Ban m yon ti jiwòf non. M pa pran jiwòf. Yeah, m pa renmen jiwòf. Jiwòf se baz li. Gen sèl, gen Epsom salt, gen sèl Epsom nan, epi gen sèl gwo tèt la tou, epi gen amwaz tou. Ou konprann? Epi ou mete diven blan, diven wouj. Ou kapab mete sa wi. Anpil moun pa konn sa non. Humphrey la. Ou konprann? Ay losyon maravi a, nou sa. Ou pa janm k itilize sa. Yeah, ou mèt mete, ou mèt mete. Lage l ladan, yep. Epi, yeah, sa bon. Epi, ou konnen, bikabonat la, pa gen manti ladan l. Donk, bikabonat la, gwo nèg, ou gen savon lave, ou gen kadav gate la. Alò, ou te ka met 7 grenn maskreti, men nou pa bezwen 7 grenn maskreti a la. Nan sa. Ok, ou gen pèsi. Ou mete yon 2 men pèsi. Epi, ou nan batay, wi. Donk, an tèm de losyon, moun nan ka toujou mete alkòl, li kapab mete nenpòt pafen pèsonèl, ou kapab mete Florida tou ladan l, ou ka met nenpòt bagay ki kapab fè melanj lan byen fèt. Kleren. Lè w di alkòl, moun yo konn panse se kleren toujou. Alkòl yo netwaye blesi a. E pou nan batay wi la. Ou ajoute dlo. Ou ka fè l a dlo lanmè, ou ka fè l a dlo lapli, ou ka met dlo nòmal tou si w pa gen aksè avèk sa. Ou ka met dlo sous. Dlo sous la bon anpil. Si se yon timoun ki malad, timoun nan grav, se move je, se lougawou, ou kapab pran dlo nan yon mouda, e ou konn wè lè yo koupe, si yo koupe yon pye zaboka. Bon, an Ayiti, si w pa t jwenn sa. Epi fè yon tou, dlo lapli tonbe ladan l, si w jwenn dlo sa. Ou mèt te benyen l san w pa menm mete fèy sa yo. Si w melanje l a sa, bon bagay. Oubyen si timoun nan grav, ou pa menm bezwen met tout sa. Ou just al pran mouda bannann ki pouri, ou chache yon mouda bannann ki pouri, epi ou koupe l, ou pran mouda bannann nan. L ap ba w yon dlo, l ap ba w. Ou mete l nan dlo a, epi ou kite l. Ou kite l melanje, ou benyen timoun nan, epi lapè. Gen lafyèv, apeti, tout bagay tounen sou plas. Wi, ou gen pa ka pran sa. Ok, wè bèl la, bèl la rete trankil la. Nou ka lage bout savon ladan tou, epi lapè. Ou konprann?